Konnen kowonaviris lan toujou ap fè ravaj atravè lemond. Donk, nou konnen maladi sa a, li tonbe deja nan peyi Lachin. Donk, Lachin ki kontinye ap konte anpil mò lakay li pa rapò ak maladi sa a depi lè li tonbe. Sa ki enkyete anpil OMS ki se Òganizasyon Mondyal Lasante. Donk, pou kouwè l ye la a, kowonaviris lan, li ap taye banda nan anpil peyi atravè lemond. Men Lachin, depi lè maladi sa parèt, Lachin ap fè fas ak anpil difikilte. Nou wè yo te prese konstwi 2 lopital pou kapab eseye jere kesyon sa a. E nan anpil moman, gen anpil moun yo oblije fèmen moun sa yo lakay yo, yon mannyè pou kapab pwoteje yo pa rapò ak maladi sila. Anpil peyi fèmen fwontyè yo, anpil peyi pran desizyon jiskaske maladi sa a li eradike nan peyi Lachin pou kapab ouvri fwontyè yo ansanm avèk Lachin. Anpil peyi tou pran desizyon pou kapab evakye moun resòtisan yo ki lakay Lachin an kèlke sòt. Donk se yon mannyè pou kapab jere kesyon sila a ki sanble vin yon kesyon difisil a jere sè dènye tan. Donk Lachin li menm ki lonje dwèt sou peyi Lèzetazini kòmkwa Etazini ta alabaz maladi sa a e Etazini sanse ba l do. Nou pral wè kesyon sa kote ke Lèzetazini dabò se premye peyi ki pran desizyon pou evakye sa n ta kapab rele ekip diplomatik li nan peyi Lachin, tout resòtisan li yo nan peyi Lachin. Men Lachin di se Lèzetazini. Men gen yon enfòmasyon ki ta fè kwè, paske nou wè nan dènye jou sa yo gen anpil videyo ki ap sikile sou tout televizyon, sou tout rezo sosyal yo, kòmkwa genyen yon ti animal ki rele pangolen ki ta alabaz maladi sa. Sa se yon premye eleman enfòmasyon. Men gen yon dezyèm eleman enfòmasyon ki fè kwè se Lèzetazini ki ta itilize yon zam chimik pou kapab lage maladi sa nan peyi Lachin. Paske jan Lachin ap monte pou kouwè l ye la a, fòk Lachin ta jwenn yon ti bagay pou kase ren l. Donk sa vle di ke se yon politik entènasyonal, yon politik de la part des États-Unis pou kapab fè yon ti bese Lachin paske Lachin ap monte an pwisans, Lachin gen yon ekonomi la ki ap vale tèren, donk fò yo ta kase fe peyi Lachin. Donk nou wè nan ki sitiyasyon Lachin ye jounen jodi a. Otorite yo nan peyi Lachin denonse Lèzetazini ki li menm alabaz maladi sa a e ki se premye peyi tou ki evakye tout staf li, tout resòtisan li nan peyi Lachin e menm resòtisan diplomatik.